Hello hello bonsoir, se ti zanmi nou Rose ki vini avèk yon new video pou nou aswè a. Avan nou kòmanse, map mande nou pran yon second abòne avèk chanèl la, se Rose Laurie Treville ki sou li, al abòne avèk nou, map tann nou. Ok, now, m panse nou gentan fè sa, mwen byen kontan poutèt sipò nou n ap ban mwen. Mèsi anpil, mèsi anpil pou sipò nou, pou lanmou nou nou ban mwen. Mèsi. Paske san nou menm, mwen pa t ap la. San nou menm, mwen pa t ap kab fè videyo sa yo. Mwen di nou mèsi anpil tout au fond de mon cœur. Mèsi. Jodi a n ap pale sou 5 bagay ke n ap esplike kijan ou ka gate mari w. Kijan ou ka fè pou gate mari w. Gen plizyè bagay ou ka fè pou gate mari w. Premyèman, ou bezwen gate mari w, ou toujou eseye voye mari w ale nan travay avèk bwat a lunch. Ou toujou chache yon bagay nan frijidè ou, oubyen ou fè makèt, ou konnen sa l renmen, ou leve ou prepare bwat a lunch li pou li. Dezyèmman, kijan w ka gate mari w tou? Ou konnen ke li pral sòti, ou prepare douch la pou li. Ou mete yon bon beny cho, ou konprann, pou li, bèl sèvyèt pwòp li, ou konprann, epi bobo baf li ladan li, ou mete l ladan li byen cho, ou konprann, pou l ka byen rilaks li nan dlo a. S'il le faut menm, si w gen yon gwo sal de ben, ou gen dwa antre ou benyen ansanm avèk li. L ap byen kontan lè w fè sa. Sa se dezyèm bagay. Twazyèm bagay, toujou sonje lè mari w rive nan travay, rele l, Cheri, ou rive an byen? Ou gentan manje? Kijan bagay yo ye? Kijan travay la ye? Kijan tout bagay ye? Ou mande li. Epi apre sa, pa bliye, si w gen, ou pran yon foto pati nan kò w. Ou konprann mwen? Pati sa depan de sa w vle a, pati w vle a. Ou fè yon foto nan pati nan kò ou, epi w voye ba li. Ou voye ba li, epi w mete 3 pwen de sispansyon. A vle di li pa ka konprann, li pa ka konn sa k ap pase, ou pa di l anyen, sèlman w fè yon foto kò w voye ba li, tèt misye cho. Tèt misye di, a sa k ap pase la, sa blablabla. Si se li menm ki alatèt travay la, li p ap rete. Li p ap rete, trust me, li p ap rete. L ap kouri vini paske li wè w fè foto kò w voye l ba li e li pa ka konn, ou pa di l anyen ankò. Men si se pa li menm ki ba l, menm si se nan an break, l ap vini pou l vin konnen sa k pase. E answit, e katriyèm bagay, toujou lè l vini, epi depi nan pòt la, ou konprann, si l gen valiz li, ou pran l nan men l, si l gen vès sou li, si l pa gen yo tou, ou kite l antre l, cheri, kijan jounen an te ye, kijan travay la te ye. Pafwa, moun nan konn si tèlman strese, li sot nan travay la strese, li sot pran strès nan men zanmi l, nan men tout moun, kòlèg, epi yon pakèt pwoblèm, lè l vin lakay la ankò, li pran lòt. Li vin pran lòt nan men w. Sa fè 2 strès moun nan vin pran yon sèl kou. A vle di, medam, lè w wè li vin sot travay, ou pran li, epi kounye a la, ou mete l chita. Ti manje w te prepare pou li a, ou ba li li. Ba li, ou fin ba li kounye a. Sitou pou medam ayisyèn yo, sa nan kò nou. Pafwa nou fin fè manje a, moun nan vini, m konnen nou okipe wi, but fò nou bay moun nan ti tan l pa l tou, nou kite li, si l vle pran nan kwizin nan, li pran. Sa sa vle di sa? Sa sa vle di sa m ap pale ansanm avè nou? Se konsa nou, sa vle di nou gentan bliye koutim nou? Sa ou konn kijan li rele, li rele mank respè. E mank respè li ye. Sa vle di nou sipoze mete manje sou tab la pou mari nou manje, mete ji, mete kiyè, mete tout bagay, sèvi yon kouvè, ranje kouvè pou mari nou. M pa konprann nou kounya la. Sa vle di si moun nan vle pran li, li pran. Si l pa vle tou, l ap dòmi konsa. Ranje kò nou tande. Ranje kò nou. Nan gwo tan eklere sa, nou sipoze ranje kò nou. Paske li pa bon, li pa bon ditou, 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 ditou sa n ap fè. Epi katriyèmman, epi lè li vini, ke ou konnen li sot. fatige, tou sa, epi nou gen, si nou gen lwil, konprann, nenpòt lwil nou gen, nou pa fòseman se lwil masaj pou nou gen, paske nou pa masez. Nenpòt lwil nou ka gen an, epi nou pran li, nou mase, ou konprann, sitou pou epòl yo, pafwa moun nan konn vrèman, depi w wè moun nan fatige kò twòp, depi w manyen epòl la, li rele, sa vle di strès yo tout rete la, ou konprann, li vin fè epòl moun nan kare, ou konprann, paske l twò fatige pou mase, ou mase, ou mase, ou bay moun nan bon ti masaj, ou mase, ou mase, epi kounya la, ou kite l al benyen. Ou kite l al benyen, ou fin fè bon ti masaj pou li nan tout kò li, dèyè jarèt li, tout se kote ki kenbe, nan misk yo, konprann? Se yo kenbe fatig ladan yo, ou fè moun nan al benyen, ou fin mase la bon ti lwil ou, bon ti lwil santi bon ou, ou fè l al benyen, epi lè l ap manje a, chita sou tab la ansanm avè l. Mete yon 2 kiyè nan bouch li. Ou konprann? Avan w leve, menm si w gen lòt bagay ou pral fè, men fò w chita avèk li, epi w ap pale, w ap mande l, w ap poze l kèk ti kesyon de jounen an, de bagay li menm tou l ap poze l kèk kesyon de ti jounen an, bagay sa yo. Ou konprann? Gen plizyè bagay, medam, nou ka fè. Ou konprann? Pou nou gate mari nou. Gon pakèt bagay nou ka fè. Ou konprann mwen? Sa depann de jan nou abitye moun nan, jan nou leve l la, ou konprann mwen? Paske m toujou di nou gason se timoun piti li ye. Depi nou konn kijan pou nou jere yo, n ap jere yo, n ap retounen jere yo ankò. Ok? À bon entendeur, salut, stay tuned.